Sa k pase tout moun, non m se Dorem. Frè m, sa k ap fèt? Antouka men, m espere tout bagay anfòm. Pa pale, pa di anyen. Jodi a nou gen yon videyo enpòtan. Kisa pou fè avan ou gen 30 an? E menm si w gen 30 an tou, videyo sa pou ou. Silans, pran ti chèz ba w, pa poze m kesyon, m tounen, ok? Antouka men, nou pral pale de bagay enpòtan. Si m fokis, m ap met disiplin pou m fè siksè, ou menm fò m motive w tou, paske se djòb mwen. Nou konn sa l ye deja. Antouka men, jodi a nou pral pale de kèk bagay m ap aplike nan vi m, m pral aplike plis toujou, epi tou pou m ka byen pwofite de tan m nan 20 an m. Anpil nan nou nan 20 an nou tou. Menm si ou pa nan 20 an w, men videyo sa fèt pou ou menm. Paske men, 20 an kisa l ye? 20 an se yon peryòd kote ou gen anpil tan w nan men w. Ou gen anpil enèji tou. Ou ka pran anpil risk. Sa k fè sa? Ou pa gen okenn responsabilite. Kidonk, ou pa gen fanmi, ou gen tèt ou pou jere sèlman. Kidonk, tan sa, fòk ou sèvi avè l byen. M toujou di w, tan se bagay ki pi enpòtan. Ban m ba w egzanp. Pran telefòn ou. Epitou, gade ansyen foto yo. Epitou, gade kilè ou te fè foto sa yo parapò avèk jodi a. W ap wè kòman tan an pase rapid. Kidonk, men, si ou pa degaje w regle yon bagay avèk tèt pandan 20 an w, w ap regrèt alavni an. Kidonk, 20 an w se laj pou pran risk, pou echwe, pou travay di, pou ka reyalize rèv ou, pou ka reyalize, pou ka atenn objektif ou. Antouka men, nou pral pale de kèk bagay pou ka aplike pandan ou nan peryòd 20 an. Nimewo 1, travay. Pa sèlman travay, travay di. M toujou pale avè w ou sipoze gen objektif. Ban m di w yon bagay. Objektif sa w genyen an, travay di sou li. Di w sa k fè l nan tèt ou konsa, pwojè w la, di w sa k fè l nan tèt ou konsa, se paske fiti ou menm ap voye sinyal ba ou dans le passé pou l di w fokis sou li. Paske ou deja reyisi. Otomatikman ou gen yon bagay nan tèt ou, ou toujou ap panse avè l. Se ou menm dans le futur k ap voye sinyal ba ou, k ap di fokis sou li, fokis sou li. M garanti w ke lè w nan peryòd 20 an ou gen yon rèv, pa okipe moun baz. Travay sou li chak jou. Travay di sou li. Bon, si w ap travay menm, si w konnen ou gen mwayen, ou nan yon travay, travay di pou w ka pran yon pwomosyon, pou w ka eseye antre plis kòb. Paske lè w nan peryòd 20 an w, se laj sa ou gen enèji, kouraj pou w ka travay. Travay, travay, travay sou tèt ou. Lè w nan yon djòb, travay pou. Se nan laj sa tou ou gen, se nan laj sa tou pou w ka konstwi bòn abitid k ap ede w alavni. Ok? Dezyèm bagay m vle w fè menn, fòk ou endepandan finansyèman. Ban m di w, m di l tout tan. Nan mond sa, sa pa etone w, sa pa etone m tou, lajan enpòtan. Fòk ou gen kòb. Fòk ou endepandan finansyèman. Y ap respekte w menn. Epi tou, l ap bon pou ou. Imajine w nan 20 an, w ap travay, w ap travay di, w fokis sou tèt ou. Fokis sou mantal ou, fizik ou, espirityèlman, eksetera, emosyonèlman. Anplis, w ap travay sou kote pou w ka antre kòb. Baz. Nan yon bagay ki bèl konsa, lè w ap travay, ou ka okipe tèt ou. Ou ka voye kòb bay manman w, ou ka fè dis, ou ka fè dat, ou ka sòti alèz a mennaj ou, ou ka, bagay sa yo pa tèt, bagay sa yo pa pwoblèm. Kidonk menn, lè ou endepandan finansyèman, se yon chay ki sot sou tèt ou. Lè w konnen w gen kòb k ap antre, ou jere afè w, ou fè ekonomi, ou rasanble kòb ou pou w ka envesti nan yon nouvo biznis. M konnen e pa tout moun ki gen chans sa a, ok, ki just jwenn yon djòb, k ap travay, k ap fè bèl kòb, etc., ki ka okipe tèt yo. But ou menm ki jwenn chans sa pou travay pou w ka antre kòb, pwofite man. Ok, eseye travay antre kòb, omwen si w antre anpil kòb, ou gen kòb nan men w, ou ka pataje avèk lòt moun ki p ap travay. Èske w wè sa m di w lan? Ou ka ede lòt moun, ou ka beni lòt moun avèk. Pa fè parese. Èske w wè sa m di w lan? Okontrè, travay di pou w ka eseye ede lòt moun ki nan bezwen. Èske w konprann? Ou sipoze travay di lè w nan 20 an. Travay sou tèt ou, ok, travay di sou tèt ou pou w ka ogmante nivo lavi w de jou an jou, mantalman, fizikman, etc. Ou sipoze travay pou w ka endepandan finansyèman. Pa bliye, lajan se li menm k ap dirije mond lan. Menm si lajan pa fè tout bagay, men lè w gen lajan, m garanti w ke gon pwa k ap retire sou zepòl ou. Pou w ka byen pwofite de 20 an w epitou prepare 30 an w. Nimewo 3, ou sipoze gen konesans. Ou nan 20 an, se laj pou eseye chèche konnen anpil bagay. Se laj sa a ou ka aprann rapid. Ban m di w, whatever sa w pa konnen, al chèche l. Al chèche nouvo bagay. Si w tande yon moun ap pale de yon bagay la, pran telefòn ou, fè rechèch sou li menn. Ban m di w yon lòt bagay ankò. M toujou ap di w li liv. Men pou ki rezon m di w pou li liv? Ban m ba w egzanp. Ou gen yon moun ki enspire w. Moun sa, li ekri yon liv. Moun sa ka gen 20 ans de carrière, 30 ans de carrière. Li mete nan liv sa, tout sa li aprann, tout etap li pase pou l ka rive kote li ye a, nan grenn liv sa. E liv sa, ou ka li l pandan 2 mwa. 30 ans d'expérience, li rezime l nan 2 mwa pou ou. Èske ou wè kòman ou pran konesans moun sa? Kòman ou pran yon ti kal nan konesans li? W ap wè, lè w pral eseye fè de seri de bagay li te fè, l ap pi izi pou ou. Paske l gentan ba w eksperyans pa l la. Se avantaj sa liv genyen menn. Kidonk menn, toujou met konesans nan tèt ou. Ok, lè w ap pale menn, pou moun ka wè se yon moun k ap pale. Pa neglije li menn. M konnen li raz oubyen ou ka tande liv odyo tou. Epi tou, pa fè erè sa. M te konn fè erè sa lontan. Dèfwa, lè yon moun konn ap pale de yon bagay, oubyen tou, lè m kòmanse li yon liv, m toujou ap di konsa, A, m konn bagay sa yo deja. Fòk ou enb tèt ou. Ok? Moun pa janm fin konnen. Epi tou, ou ka fin konnen yon bagay, fòk ou update sa w te konnen an. Dakò? Ou sipoze li. Anpil. Anpil. Fè rechèch. Google se pi bon zanmi w. Pa gaspiye tan w sou TikTok, man. Retire sa sou telefòn ou. Retire sa sou telefòn ou. Wè mwen, m retire pa m nan. Pase bagay sa pran twòp tan moun. Ok? Fè bon chwa avèk vous. Nimewo 4, antoure tèt ou avèk lidè. Sispann chita bò kot epav. M ap repete l ankò. Sispann chita bò kot epav. Olye ou antoure tèt ou avèk moun ki p ap regle anyen avèk vi yo, rete pou kò w menm. Ok? Pa gaspiye tan w nan gad moun k ap ranse sou entènèt, k ap denigre moun eksetera. Pa pèdi tan w nan tenten sa yo. Pase w ap vin moun sa yo. Imajine w chak jou w ap gade moun k ap fè grimas, w ap vin tounen yon grimas. But, antoure tèt ou avèk moun ou wè ki vle fè yon bagay serye avèk vi yo. Ok, moun k ap motive w. Yo pa bezwen di w anyen, but depi w wè yo, ou anvi fè de seri de bagay avèk vi w. Ok, antoure tèt ou avèk lidè, men pa avèk epav. Ok, nimewo 5, ou sipoze diferan. Ban m di w, diferan se sa k pral fè moun enspire de ou. Ou pa ka tounen yon ti mouton, tankou la w ap swiv tout moun, tout sa moun ap fè. Diferans lan se sa k pral demake w parapò avèk lòt moun yo. Lè w diferan, tout bon bagay yo ap pou ou. E pa diferan nan sans negatif, but diferan nan sans pozitif. 1. W ap enspire moun, 1. W ap atire moun, eksetera. Whatever sa w ap fè, fè l diferan parapò avèk lòt moun. Se sa ki pral fè lòt moun wè detay yo ki konte. Kidonk men, diferan, sa se yon bagay espesyal pou ka mete lakay ou. Nimewo 6, ban m di w, nan kòmansman videyo a, m te pale de 2 bagay. Se travay di, epi tou, endepandan finansyèman. Ban m di w, lè ou jwenn travay sa, w ap travay, w ap fè kòb. Ok? Nimewo 6 la se kisa? Se devlope diferant fason ou ka fè kòb. Paske rete depandan de yon grenn travay, m garanti w li p ap bon pou ou sur le long terme. Lè w nan 20 tan w, lè w pral rive nan 29 an, eksetera, gen de seri de bagay ou bezwen fè, w ap bezwen plis ekstra lajan. Kidonk menn, lè ou jwenn travay sa, w ap travay, ekonomize. Ekonomize pou fè kisa? Ekonomize pou ka ouvè yon lòt bagay ki ka ba w kòb. Èske nou wè sa m di nou an? Ou pa ka rete sou yon grenn travay. Se vre, travay sa ka ba w plis kòb si ou just nan yon lòt nivo avè l, men li toujou bon pou gen yon maksimòm de 2 sous k ap ba w lajan. Èske nou wè sa m di nou an? Fò pa gen sèlman grenn travay sa, si yo revoke w, ou pa ka fè anyen. Kidonk, fò w eseye rasanble kòb ou, epi tou envesti l nan lòt bagay ki ba w ekstra lajan. L ap pi bon pou ou. W ap pi alèz. W ap ka kouche lakay ou, ou ka deside pa al travay. Menm si yo ta revoke w tou, ki mele w, paske ou gen lòt bagay k ap ba w lajan. Kidonk men, nimewo 6 lan se eseye devlope lòt mwayen ki ka ba w. Nimewo 7, ou sipoze plis obsève olye w ret la w ap jestikile kò w. Ban m eksplike w. Ou rive yon kote, ou pa oblije fè moun konnen kiyès ou ye. Ok, ou pa bezwen ap eseye fè de seri de bagay, pale, fè djòlè, eksetera. Ou sipoze chita avèk sajès ou, avèk entèlijans ou, pou w ap swiv kòman bagay yo fonksyone. Èske w wè sa m di w la? Ou rive yon kote, se mache trankil, ou just ap obsève, ou wè kòman bagay yo ye, se al fè w ye byen si. Ou just ap mache, w ap gade kòman teren an ye pou w ka plase pyon w. Èske w konprann? Bon, lè w rive yon kote, ou mank de sajès, entèlijans, ou ret la, w ap jestikile, fè makak, eksetera. W ap eseye chache atansyon, men m garanti w ke moun ap gentan down ou. Kidonk, rete kalm, rete poze, rete misterye. M garanti w, lè w rete ou kalm, w ap obsève, ou rilaks, w ap parèt misterye. E moun pral chache konn kiyès ou ye. Ki nèg sa ki ret poze konsa, ki pa kraze kò l menm jan avèk tout moun? M pa di w fè timid, ou ka pale avèk moun, men kalme w, ok, pa demontre ou s on bagay. M garanti w ke moun ki m garanti w ke moun k ap pede pale, ki just cho, yo pa anyen parapò avèk yon moun ki poze trankil. Kidonk menn, plis obsèvan lè w rive yon kote. M garanti w w ap gen plis respè ke sa. Uityèm bagay m vle ou fokis sou li se sante w. Pa gen sante, ou fucked up baz. Kidonk menn, fò w pran swen tèt ou. Fò w byen dòmi, byen manje, fè egzèsis. M pa vle w al nan gym pou w ka bagay men mete w aktif, fò w aktif chak jou. Ok? Kidonk menn, fòk ou aktif, bwè dlo, byen dòmi, byen manje eksetera. Pa neglije sante w. Pa bwè kleren menn, pa pede fimen, pa fè jan de bagay sa yo. Ok, petèt alavni ou ka regrèt, men pran swen kò w, se tan pou l ye. Pa gen moun k ap fè l pou ou, m garanti w ke. Byen manje, byen dòmi, eksetera, fè ti egzèsis, trankil. Yon bagay enpòtan ou sipoze fokis sou li, jan ou kominike avèk moun. Ok, depi w ouvè bouch ou, m garanti w tout moun ap konn ki jan de moun ou ye. Pran swen w menn, pale byen, pa di nenpòt bagay. Konpòtman w, e pa sèlman lè w pale, lè w ap kominike, but kominikasyon non vèbal ou tou enpòtan. Jan ou ye avèk kò w, ok, jan ou just konpòte w tankou yon gentleman, jan w konpòte w avèk lòt moun, avèk fanm, m garanti w ke lè yon moun pwòch ou ap obsève w etc, l ap gade jan ou ye avèk lòt moun, jan w ap pale avèk lòt moun, fason ou ye avèk lòt moun. M garanti w ke si ou konpòte w mal avèk lòt moun, moun sa ap santi se konsa ou ka fè l tou si ou nan pwoblèm avè l. Kidonk menn, konpòte w byen, byen pale avèk moun, etc. Pa gaspiye enèji w nan pale mal. M garanti w ke bagay sa yo sèlman ap atire bagay negatif sou ou. Moun p ap anvi ret bò kote w, yo p ap solisite w whatever si w gen yon eksperyans nan yon bagay pou yo ka refere w. Non man, paske yo konnen ou pa jan de moun ki renmn, ou pa jan de moun ki ka byen kominike avèk moun. Kominikasyon se yon skill ou sipoze aprann ka fè w du byen anpil. Moun y ap wè w yon lòt fason. Epi tou, y ap wè w diferan, ou sipoze diferan pa rapò avèk lòt moun yo. M garanti w nan mond sa man, pa gen anpil moun ki diferan. Petèt on 10 pousan, on 20 pousan, but 80 pousan, 90 pousan, tout moun e menm jan yo ye. Kidonk man, ou sipoze diferan pa rapò avèk lòt moun. Epi tou, lè gen yon bagay serye, y ap refere ou menm. L ap pi bon pou ou. Kidonk, jere bouch ou, jere konpòtman w, eksetera. Pou m fini, dizyèm bagay m vle w fè man, se vwayaje si posib. But, pa gaspiye kòb ou nan vwayaje eksetera, pa bliye fò w fè envestisman pou ka gen plis kòb k ap antre. Vwayaje man. Poukisa? Lè w vwayaje man, ou ouvè avèk nouvèl eksperyans. Ou vin pi mature, mantal ou. Gon jan ou te panse, ou pa panse konsa ankò. Epi tou, ou wè kòman lòt moun fonksyone avèk lòt moun. Ou ka wè ou te lakay ou tout bagay byen, ou alèz, m garanti w lè w vwayaje, w ap rive yon kote ou poukò w, w ap degaje w poukò w, sa ap grandi w man. W ap rankontre avèk nouvo kilti, w ap rankontre avèk nouvo moun, eksetera. Nouvo eksperyans, epi tou nouvo opòtinite man. Kidonk man, vwayaje si ou kapab. Antouka brother, se te 10 bagay sa yo m te pote pou ou, pou w ka fokis sou yo avan 30 an. M garanti w ke si ou aplike tout bagay sa yo, yo, vi w ap pi bon ke jan li a kounya epi tou a lavni. Mete disiplin lakay ou. Bagay sa yo, yo pa fasil pou aplike, mwen menm tou, m ap batay pou m aplike yo. Kidonk man, si ou fè sa, w ap remèsye tèt ou a lavni. Antouka man, se te Dorim, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Babay.